Epi depi ou kòmanse. Peze kèl bouton? Bouton live lan. Hein? Epi m panse nou live wi. Ok. Sa k ap fèt? Anfòm, anfòm. Ok, men sinon nou ka di moun yo sa n konn di yo chak tan. Ou konn wè sa m konn di yo chak tan? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Tout moun fin konn fòmil lan. Alò, n ap salye moun yo. M kontan branche ansanm avèk nou. E jan Ligens te di nou an, sa k ap fèt, sa k ap fèt. M kontan live ansanm avèk nou. E mwen avèk Ligens Joseph, ok, on jèn trè dinamik. Yè nou te Mirbalè ansanm. Anpil aktivite nan SNEIPC. Tout à fait. Ok, donk anpil pawòl t ap pale, antreprenarya, inovasyon, teknoloji. Blockchain. Blockchain, kriptomonè, lajan dijital. E jisteman, jodi an, pou ou menm k ap gade live sa, oubyen ou menm k ap gade replay lan, an pasan, si w se yon moun k ap gade replay lan, tape replay anba, ok, replay, REPLAY, donk konsa m ap konnen ou te gade replay lan. Men si w live, ajoute yon kòmantè, fè m konnen ke w branche, fè m konnen ke w konekte, e nou pral pale anpil, anpil, anpil pawòl teknoloji, men anvan n vire sou teknoloji an, moun ke m gen avèk mwen la, se yon ekspè. Se yon moun, 2 dènye ane sa yo, en, ekspè. Jan w pa mwen l w ap wi. 2 dènye ane sa yo, m ap swiv li, paske nou konnen, nou rekonèt an 2016, wi, fen 2016, 2016, wi, fen 2016. E se yon jèn ke m ap swiv, m ap gade ekolisyon l, pasyon l vin genyen pou domèn sa a ki rele teknoloji, blockchain, kriptomonè, bitcoin, E mwen wè jan l evolye, jan l avanse, e jan li, jan kounye a ou vin enpoze w nan sektè sa a. Lè y ap fè konferans, fowòm, donk w ap wè Ligens toujou la. M al Mirebalais m jwenn ou, m desann nan BRH mwen jwenn ou. Vwala, an nou di nou branche. Nou branche. Nou branche e koze a pale e sa vin fè ke nou parèt trè koni nan sektè kriptomonè an Ayiti. Super, super, super. Donk, ou vin yon otorite nan sektè an. Ok? Bon, ann di sa, men se pa nan pòch. Paske w konnen se de kòb n ap pale vrèman. Yes, yes. Se yon sektè ki gen kòb vrèman, men nou poko jenere ase kòb pou nou ta di nou yon sètèn otorite finansyè. Alò, otorite an, se nan sans, lè moun ap pale de bagay kriptomonè, y ap, wi, enfòmasyon, y ap pale de Ligens. Vwala, vwala. Donk, si w branche, ajoute yon kòmantè, m ap salye Kenny, Kenny Altidore, m wè ki branche. Kenny, voye yon kòmantè, di nou ki kote w branche, nenpòt lòt moun ki branche tou, ajoute yon kòmantè, fè m konnen kote w ye, kote w branche. Anvan nou rantre nan, ey, plis deba, detay, pale, ey, n ap salye moun yo, nenpòt kote yo branche an. Men, dans l'intervalle, Ligens, lè yon jèn kounye a wè Ligens, epi li wè l nan BRH, li wè l Mirbalè, li wè l nan plizyè lòt evenman ki pral fèt ankò, ok? Paske ou fèk kòmanse, en? Bon, nou espere sa. Ou gen konbyen? On 70 lane ankò, en? Kote ou pral pale de sa? Ann di nou gen 100 ankò. 100? A wi. Ekselan. M renmen atitid sa. Nou vle viv lontan. Donk, lè jèn sa wè Ligens epi, ey, petèt si l pa gen enfòmasyon, l ka di, a, misye gen chans, misye gen koneksyon, misye fanmi entèl, misye se paske l konn tèl moun, tèl moun, oubyen se yon favè yo fè l. Men, jèn sa pa konnen ke Ligens se yon jèn li ye, menm jan avè l, e jèn sa pa konnen tou Ligens, men ki kote l sòti, men kòman l te ye lè l te pi jèn, ok, m p ap di w granmoun, ou toujou jèn, en, sinon ke moun yo konn poze w yon kesyon, yo konn mande laj lan, m pa konn si w tou vle bay laj lan kounye a, oubyen w ap bay li aprè, oubyen w p ap bay li, men jèn sa, gon bann enfòmasyon ke l pa konn sou Ligens. Donk, kiyès ki Ligens Joseph lan, moun ki kote, sinon ke m konnen w se moun mond òganize. Mond òganize. Ok, donk, gen anpil lòt enfòmasyon m pa konnen tou, donk se sa k fè mwen vin rankontre avè w maten an, nou Dèlma, n ap pale. Se yon echanj, se pa vrèman yon entèvyou. Donk, kiyès ki Ligens lan? Kote Ligens sòti? Manman, papa? An di papa paske m t aprann dènyeman ke manman w te pèdi manman w, e sa te fè m anpil lapèn. Donk, pale m de kiyès ki Ligens lan, kote w sòti, lè w te lekòl. Dezòd on ne peut plus, hein? Mwen k di sa konsa, hein? Ou pa t dezòd. Nou te toujou poze, Joseph. Antouka, si w branche, si w konekte, ey, ajoute yon kòmantè, fè n konnen ke w branche. Ligens, ann antre. Kiyès ki Ligens lan? Ligens Joseph. Mwen se moun Mont Òganize. Mont Òganize se nan? Nan Nòdès. Wo Nòdès. Vwala, e mwen fèt nan yon fanmi ki ase nonbrez, dizon nou 6 an tou. Ok? Men depi n tou piti, nou lekòl deyò. Konsa, mwen te lekòl kay frè Wanament. Frè m, sè m yo, yo te lekòl nan menm zòn nan tou, nou tout te lekòl an deplasman. Lè m fin fè primè kay frè, FIC, Mwen rantre kay frè Okap, Kolèj Sen Jozèf. Sen Jozèf. Donk mwen fè tout vi m antan ke pieu kretyen. Ok, ok. Donk ou ka wè mwen se yon nèg ki m oblije toujou poze, paske a la baz m te resevwa yon fòmasyon pou sa. Pou sa. E la, la n ap pale de ki ane? 95? Vwala. Èske ou vle bay laj lan kounya oubyen w ap bay li nan fen oubyen w p ap bay li? Mwen trè jèn. Trè jèn. Vwala. Trè jèn. Donk, trè jèn. Èske w ap tann se yon moun ki pou poze w kesyon an nan live lan? Eben, on verra bien. Antouka, ey, si w gen kesyon pou Likens, ajoute yon kòmantè, poze kesyon an. E silteplè, poze kesyon laj lan. Epi poze tout lòt kesyon. Men tann Likens rantre nan sa l pral pale yo, paske li gen anpil ekspertiz. Non, men laj la pa yon sekrè, laj la pa yon sekrè. Lè w ap gade pakou, pwofil pwofesyonèl mwen, anfèt, si m fini avèk prezantasyon an, mwen pase Kolèj Sen Jozèf 2006, mwen fini. Mwen rantre Pòtoprens, mwen pase fakilte dagronomi, Damyen. Fini m fini m fè 1 an, 1 an travay Ayiti. Apre sa mwen ale Bèljik pou des études de spécialisation en sciences et technologies des aliments. Super, super. Vwala, sa fè fen 2016. Mwen rantre an Ayiti, jodi a nou 2018. Donk se yon karyè ki di plizoumwen, ki di plizoumwen laj la. Ok, ok. Donk mwen dan la trantèn. Apèn dan la trantèn. Apèn ap pran tèt 30. Vwala. 3.0. Vwala. Ok. Ou nan teknoloji dè zaliman, se kòmsi m ta di w se yon agwonòm. Èske, non, li apeprè. Wi, se yon enjenyè agwonòm avèk yon espesyalizasyon an syans e teknoloji dè zaliman. Super, super. N ap salye Jean Carlson Dor ki branche. E n envite w pataje videyo sa a, paske nou pral pale de teknoloji, kriptomonè, lajan dijital. E Likens, aprè, avan mwen te rankontre avèk Evens, e m te wè Evens Louis, ki, e se gras a Evens Louis ke nou konekte. Donk Evens Louis di m, Johnny, m pral prezante w yon gwoup mesye, mesye yo dinamik, yo. Toutafè. Si nou gen bèl kominote kriptomonè an Ayiti a, fòk nou remèsye Evens Louis, paske e li menm, li te, li plizoumwen te stab Kanada, epi li pote mesaj la vin aprann nou vrèman. Alò pou m di w mwen menm avèk yon frè m, Joseph Marc Coulanges, m te son mentor pou mwen, se misye ki rantre m nan bagay la. Epi depi lè sa, sa tounen yon pasyon. Yon pasyon. Pou m di w se anviwon depi fen 2016. Fen 2016. Malerezman se nan menm ane sa m pral pèdi manman m, m te fenk sot etidye tou, se yon kou ki di. Fèk rantre sot Bèljik. Toutafè, toutafè. E manman m ase jèn, e li poko te menm gen 60 an, ou ka konprann, avèk nou tout nan fanmi m, nou de pwofesyonèl de wo kad. Kad, wi, wi, wi. M ap gade, m te gen opòtinite rankontre sè w lan, sè w lan, nan prezantasyon ke l t ap fè, se yon moun sharp, kankou yon moun klas. Sè mwen se Samloud. Samloud, la toute dernière. Sinon m gen 2 petites sœurs, Rama Juvely et Samloud, e se yo tou lè 2 se jiris. E sinon Samloud gen yon konpleman, li fè sciences humaines tou. Super, super. Epi yo tout ap egzèse nan menm egzèse metye. Se yon fanmi pwofesyonèl e jiska talè w t ap eksplike m ke papa w ap travay an pwovens. E se yon moun ki gen karyè enteresan epi ki rantre la vin pase ti vakans lan ansanm avèk nou, fè yon ti tan avèk nou, epi n ap salye Robenson Faustin. Robenson voye mande w antanke agwonòm kisa ou ka pote pou peyi n nan domèn agrikilti. Donk, antouka, alò sa se youn nan kesyon Robenson gen pou ou. Sa se youn nan kesyon. Youn nan kesyon m gen pou ou se de agwonomi a teknoloji e ann di kriptomonè, donk kòman w fè switch lan? Èske gen moun ki di non, agwonòm se nan jaden sa rete, se pye bwa sa konn pale, ou konprann, se mayi, semans, bagay sa yo, angrè, ok? Donk kòman w fè switch lan? E m panse m ap envite Robenson ret kanpe. M pa konn si w t ap reponn a kesyon Robenson an kounya oubyen w t ap fè switch lan. M t ap plis prefere fè yon eseye senkwonize blockchain nan avèk pwofesyon m. Super, super. Bon, se vre ke nou poko pale de kriptomonè, men mwen rete agwonòm, mwen rete aktif nan pwofesyon m. M se konsiltan PNUD, epi mwen konsiltan endepandan. Vwala, men pou kounya, kriptomonè pran yon bon pati nan tan mwen. Vwala, mwen fè l. E poukisa, poukisa, poukisa? Alò, se pa yon chanjman paske ou toujou rete agwonòm, men kote chanjman sa a? Pale nou de istwa sa a. Kòman l te kòmanse? Ou t ap pale talè an Coulanges ki prezante w Evens, m sonje m te la tou. Epi, pale nou de, paske se pa tout moun ki konn istwa a, eksplike nou istwa a, kòman sa te kòmanse? Anfèt, lè mwen fenk soti Bèljik, Coulanges pran m nan èpòt, li kòmanse pale m de cryptocurrency. So, depi nan èpòt, misye kòmanse ap plen tèt ou a bagay. Anvan menm misye mennen m lakay la, Misye pase avè m kay direktè dwàn e direktè enfòmatik dwàn Pòtoprens lan. Se yon nèg ki te envesti yon kòb nan Bitcoin, 50 dola. Epi l tou retire kòb la, lè kòb la te rive 400. Li te envesti, nan ki ane li te envesti 50 dola? 2009, debi 2009. 50 dola ameriken. Se yon nèg ki te gen anviwon bon kantite Bitcoin, yon 500, epi li chanje l byen bonè. Epi lè Bitcoin vin monte 20 000 dola, m pa bezwen di w kòman nèg sa regrete. Sa se dè milyon li pèdi. Epi lè l vin tande yon lòt opòtinite pa rapò o kriptomonè ki se OneCoin, li envite n ladan l. Mwen jis tande konsèp la, mwen kòmanse analize l, monchè, sa pote m a de pwofond refleksyon, paske m santi ke gon yon chanjman nan mond lan ki pral baze sou bagay sa. Epi nou tou anbake, fè rechèch pandan 2, 3 nwit, epi nou di nou pral fè pwomosyon an Ayiti. Ok. Ann pale de chanjman. Paske w ap pale de yon chanjman. Kisa chanjman ye? Paske gen anpil moun, chanjman vle di pou yo yon move bagay, chanjman vle di pou yo, yè m te Mirebalais, pandan genyen 3 moun ki te sou panèl lan, ki t ap pale de teknoloji, edikasyon, epi gen youn nan moun yo ki te di, yon moun, ou pa ka pran sa kòm pretèks pou w genyen timoun ou, epi pou di, a m p ap bay timoun nan telefòn, m p ap ba l tablèt, paske sa ka deranje l, men telefòn nan, tablèt lan, sa pral depann de jan timoun nan sèvi avè l, kisa ou mete sou tablèt lan oubyen sou telefòn nan pou kontwole. Epi te gen yon moun bò kote m, te gen yon mesye bò kote m epi ki t ap pale, ki di, a mwen, bagay teknoloji sa yo, dèfwa yo konn al twò vit. Li di, pa okipe w, wi, li di, pa okipe w, ou pral wè lòt semèn la, yo pral mete yon chif sou ou, yo pral ba w yon bagay nan fwon w, epi li di, sa w tande an se chif lan, mak de la bèt, 666. Epi m te bò kote l, epi m te tande refleksyon, epi m te di, sa m panse, paske, ey, m toujou vle kenbe sajès sa, paske lè w ap pataje yon opinyon avèk yon moun, se ka ou menm ki kwè l, moun nan ka pa kwè l, e fò w respekte opinyon moun nan. M di, mwen menm sa m panse, teknoloji sa yo, se kankou yon zouti ke l ye. E yon zouti sa w fè w sèvi avè l. E m te pran egzanp avè l, e kòmsi w gen yon kouto, kouto sa k nan men w lan, ou ka pike yon moun avè l, ou fè mal, men menm kouto sa tou, ou ka koupe yon vyann avè l epi w bay timoun manje, ou bay lòt moun zoranj avè l, zoranj avè l, wi, vwala, donk se relatif. Relatif, se pa kouto an tan ke tèl, se itilizasyon ou fè de li. Se itilizasyon ou fè de li. Il en est de même pour la technologie. Teknoloji, wi, wi. Gen moun ki ka itilize teknoloji e sa se fè pou dè sibèratak, pa egzanp. La n ap pale di nimerik. Sibèratak. Pa kont, gen moun ki itilize teknoloji tou a dè fen pou sove moun, oubyen pou a dè fen pou lasante. Tankou entèlijans atifisyèl, w ap wè dè wobo kounye a ki kòmanse fè operasyon. W ap wè bitcoin jodi a yo itilize l, bon sa se mon avi, yo itilize l pou fè dè tranzaksyon kote ke bagay la ekstrèmman fasil. Li ekstrèmman sekirize, li ekstrèmman fyab, pa gen moun ki gen dout ke bitcoin ou voye a, l ap rive, li p ap rive. Donk, vwala. Men n ap vin sou detay sa yo talè konsa, vrèman talè konsa, paske moun yo ki, sitou moun ki fèk konekte oubyen moun k ap gade replay yo, fò n di yo nou pral pase yon 15, 20 minit avèk yo. Men sa va depann de kesyon yo poze tou. Donk, si nou poze kesyon, konvèsasyon an ka pi long, plis ke 15, 20 minit, men sinon, ey. Nou pral pase yon tan enstriktif. Paske se tout enfòmasyon sa yo ke w aprann, fokis ke w genyen, sa w viv tou, eksperyans tou, ke w pral pataje ansanm avèk moun yo. Donk moun yo ap gen opòtinite konn istwa w, yo gentan konn moun ki kote w ye. Plizoumwen, wè. Ou konprann? Yo konnen se yon agwonòm y ap pale la a, e gentan gen moun k ap poze kesyon kisa w fè antanke nan sektè an, kisa w pwopoze. Men, ann tounen sou istwa sa a. Ou di m Koulanj, frè w, bon, depi nan èpòt lan, fen 2016, kòmanse plen tèt ou a bay blockchain. Donk, fin eksplike nou istwa sa. Anfèt, m sot Bèljik, m sot etidye. Misye pran m, li di m n ap pase kay yon moun. Epi se te, anfèt kont, direktè enfòmatik dwàn nan. Nou chita, malèt mwen nan machin nan, epi kòmanse pale m d'une certaine monnaie qui a été inventée en 2008. E ki pèmèt ou fè des transactions anonymes qui sont révolution, ki baze sou yon teknoloji blockchain. Anfèt, se te des concepts flous. Epi lè bagay la fenk parèt, ou pa t konn tande l deja, ou jis rete atantif paske nou gen yon lespri ki ase ouvè aux opportunités. Epi n ap gade pou nou wè kijan nou ka eksplwate l. Yo pale n de li, epi ok, nou rive lakay nou. Le soir même, monte sou entènèt epi kòmanse pale. Se te OneCoin. OneCoin se yon pwojè ki kòmanse bati Boulgari depi 3 an, 3, 4 an, e ki prèske abouti la. Se yon kriptomonè ki pran yon pakèt tan pou l mete an bous paske y ap prepare l. Vwala. Men pou n te konprann konsèp sa o debi, nou fè anpil rechèch, li dè zatik sou entènèt, nou eseye kontakte dè lidè fransè ki te deja bati dè kominote, paske kisa yo fè, yo diplike MLM avèk kriptomonè. Donk, otan ke yon kriptomonè gen yon pi gran kominote otou de li, li fè plis siksè. MLM nan se sistèm youn di lòt. Sistèm maketin rezo, youn di lòt. Vwala. Nou menm nou te nan maketin rezo deja. Nou te fè life leadership. E m ap mete yon bemòl, m tande anpil moun ap pale mal life leadership paske tout moun te kouri ladan l, yo di yo pral milyonè. Mwen menm, yon atik ki soti, ou son les millionnaires de life leadership. Men se pa konsa l ye. Se yon sistèm ou yo di w bezwen vin aprann. Ou ka fè kòb ladan l. Men ou pa oblije bon sèl kou. Tout moun yo ki rive a yo pa bon sèl kou. E sa pote anpil. Se jan yo te entèprete mesaj ke yo te ba yo an. Paske gen de bagay, gen de lidè ki mal pote mesaj life leadership la. Gen jan moun nan ba w mesaj lan, epi gen jan moun nan, gen jan ou menm ou entèprete mesaj. Toutafè. Mwen menm li fè m yon lòt moun. Pa rapò o zopòtinite, pa rapò a moun li jodi a, li toutafè life leadership transfòme m. Devlopman pèsonèl, tip de bagay sa yo. Toutafè, paske m te yon etidyan asidi nan sistèm nan. E m te konn fè rezo. Ok, ok. Vwala. Donk se moun ke, moun ki nan kominote sa yo, m konnen yo tou. Donk, toutafè. E nan OneCoin tou, oubyen nan kriptomonè, gen yon pakèt moun ki te fè life leadership paske yo vin twouve yo nan menm rezo MLM nan. Sinon ke nou pa fè MLM nan sans sa ankò, nou fè, anfèt nou fè rezo dan le sans ke n ap eseye retwouve des jeunes en Haïti, e des adultes, toutes sortes de personnalités ki nan kriptomonè, ki nan blockchain, pou nou wè kijan nou ka pataje eksperyans nou ansanm. Donk nou pran eksperyans ke nou fè nan bati kominote, paske sa te pèmèt nou non sèlman ouvri lespri nou sou opòtinite genyen. Toutafè. Vwala, sa vyen de. Epi mentnan nou di opòtinite sa yo, alò gen teknoloji sa, sistèm sa, kisa li ka itil Ayiti, kisa li ka itil kominote kote nou ap viv lan. Donk nou vle aplike l dan le sosyal. La w ap pale de blockchain nan. Wi, blockchain, kriptomonè, tip de bagay sa yo. Blockchain, kriptomonè, blockchain tèlman resan, li kòmanse an 2008. Wi. Fen 2008, debi 2009. Ok. Li tèlman resan e kèlke pe konplike, ou p ap twouve anpil moun ladan. Bon, yo di w nan domèn nan mond lan, pou yon moun ekspè ladan l, fòk omwen li fè 10 an ap pratike l. Nou poko ka di sla di blockchain. Vwala. La, e, men, an plis de ke blockchain nan pèmèt pou fè de transfè de kapito, bitcoin, li pèmèt ou aplike l nan tout sektè nan lavi nasyonal. Yo di ke la blockchain c'est la révolution de la confiance. E se sa, gon atik m t ap li, e m konn wè anpil moun ap pale sou sa tou, yo asosye chanjman teknoloji blockchain nan pote nan jan ekonomi an fonksyone, se menm jan lè entènèt te fèk parèt. Vwala. Donk se l'Internet de l'économie. Des années 90. Wi, se l'Internet de l'économie. Menm ruée vers l'or numérique ou te konnen an 90 la, se li menm blockchain reprezante, ou di mwens li plis menm. Yo menm di blockchain nan li pi avanse, pi enteresan ke l'intelligence artificielle ou l'internet des objets. E pou Ayiti, pou m kontinye reponn kesyon an, wè nou gen yon pwoblèm Petro-Caribe kounye a la. Ke nou p ap rantre ladan l, paske nou pa pale de politik avèk relijyon. Men si m vle jis mansyone ke blockchain nan tèlman pote konfyans, ke si tou senpleman lajan Petro-Caribe a se yon lajan ki te bay an kriptomonè, nou t ap ka retrase tout tranzaksyon. Tout tranzaksyon sou li. Jodi a nou gen yon sistèm pwoblèm fonsye. Si tou senpleman. Pwoblèm tè. Pwoblèm tè. Tout moun, tout grenn moso tè, wè li gen plizyè mèt. Plizyè mèt. Si tou senpleman yo anrejistre tout moso tè an Ayiti sou yon blockchain e ke yo jeyoreferansyel l, yo mete kowòdone pwopriyetè yo, nenpòt moun ki bezwen tè, e sou blockchain nan l monte. Paske blockchain nan pèmèt ou verifye tout bagay. E se pa yon sistèm kankou yon. Se la konfyans. Konfyans, wi. Se pa kankou yon gwoup moun sèlman k ap kontwole l. Se pa yon gwoup sèlman, se tout moun. Bon, blockchain nan ka prive, li ka piblik, li ka mixte. Yon blockchain pou Ayiti, se si ke w ap twouve lè Ayisyen ki gen aksè a li. Gen peyi ki deja fè l konsa. Ekwatè itilize blockchain pou l jere kadas li. Pou l jere tout bagay sa yo. Pwoblèm tè, pwoblèm tip de bagay sa yo. Vwala. Gen pwoblèm, gen trasabilite, pa egzanp. Yon pwodui ki kontamine oubyen yon pwodui ki gentan perime, oubyen yon medikaman k ap touye moun. Si yo òganize vant pwodui sa, pa egzanp, sou blockchain, lè yo aprann ke l kòmanse touye moun, y ap monte sou blockchain, y ap wè tout dènye machann ki gentan posede l, an mwen de kèlke minit, y ap gentan jere kriz la. Alòske sistèm aktyèl la ke moun yo ap itilize a, sistèm tradisyonèl la, li pèmèt ou fè sa nan yon semèn, nan plizyè jou. Donk, wè konbe tan ou ganye avèk la blockchain. Blockchain, ou ka aplike l nan pakèt, pakèt lòt sektè. Anpil moun lè yo wè blockchain, yo wè lajan sèlman, donk li pa lajan sèlman. Se yon teknoloji. Li pa lajan sèlman, se yon teknoloji ki ase laj. Kòman teknoloji sa a ye? Le plus simple du monde, si w t ap di blockchain nan, kisa l ye? Se kisa w t ap di? Blockchain nan, se yon baz de done. Kote ke, ok, pou m pran egzanp pratiko-pratik, se yon kanè bank. M ap pran blockchain Bitcoin nan ki se yon monè elektwonik. Pran yon kanè bank, kote ke tout tranzaksyon ekri nan kanè a, ou resevwa kòb, ou retire kòb, tranzaksyon ekri nan kanè a. Nou konsidere kanè sa se yon blòk. Blockchain literalman vle di chaîne des blocs. Chaîne des blocs. Donk nou pran kanè sa pou yon blòk. Kanè sa fini, bank lan ba w yon lòt. Ou kontinye menm jan an. Li fini, li ba w yon lòt. Donk ou mete blòk sa sou lòt blòk la. A chak fwa ou mete yonn apre lòt, sa fin fè yon chaîne de blocs. Se sa k blockchain nan. Donk, se yon base de données ki gen des informations, des transactions, e ke an fen de kont, tout tranzaksyon sa yo vizib sou entènèt, yo transparan, yo non modifyab, yo ekstrèmman sekirize, yo kripte paske yo itilize les principes cryptographiques. Cryptographique. Yo ekstrèmman sekirize. E sa k fè yo di se yonn nan sistèm ki pi sekirize nan mond lan. Ki sa k fè l sekirize konsa? Se paske ce sont des mineurs dans le monde entier ki nan an Amerik, an Afrik, an Azi, an Ayiti, nenpòt kote. Donk se yon rezo òdinatè ki lè gon tranzaksyon pase a la segonn, e m gon egzanp. Se yon rezo òdinatè jisteman ki de part et d'autre du monde entier. Tout moun sa yo konsène. K ap otantifye, lè w pase yon tranzaksyon, a la segonn yo valide tranzaksyon. Wi entèl gen sa, wi n ka fè sa, wi ou te fè tèl tranzaksyon. Donk pou yon moun vyole sistèm sa. Fò ta vyole, fò ta, fò ta gen kontwòl tout òdinatè sa. Prèske tout òdinatè. Pou blockchain Bitcoin an, fò ta gen 51 pousan kontwòl, fò ta gen kontwòl 51 pousan dè òdinatè. Men gen lòt blockchain ki egziste tankou Ethereum, kounye a la, yo di w fò ta gen 99 pousan kontwòl. Ou di mwens menm si w gen 99 pousan kontwòl, ou pa ka vyole l. Fò ta gen 100 pousan. 100 pousan. Se sa blockchain nan pote. Men lejislasyon an Ayiti, Ayiti poko pwononse l pa rapò a teknoloji sa yo. Nou toujou an reta, men des pays comme la France, des pays comme les États-Unis, des pays comme la Russie, des pays comme le Venezuela, ce sont des pays qui se sont positionnés par rapport à la blockchain et ki gen des crypto-monnaies. Sonje ke blockchain, se, alò Bitcoin ak lòt crypto-monnaie ki egziste yo, se youn nan aplikasyon blockchain. Alò, La, lè yo wè blockchain, se pa lajan sèlman pou yo wè, se yon teknoloji. Ou yon teknoloji. Ki ka aplike nan anpil, Ou ka itilize nan nenpòt administrasyon yon peyi. Medikal, kadas, nenpòt. Inivèsite Deta Dayiti ka di, mwen gon blockchain pou m jere tout diplòm. Depi diplòm nan soti, li mete sou blockchain. Pa gen moun ki ka modifye l, pa gen moun ki ka fè fo diplòm. Yon inivèsite lòt bò ap bezwen diplòm ou, l ap jis monte sou blockchain nan, li verifye otantisite l, ou pa bezwen pase pa notè ou mè pou al pase nan tout ministè pou di fòk li fè. Se de solisyon rapid. Voilà. E sa k fè w di se la révolution de la confiance. La blockchain redistribue les cartes du pouvoir. Révolution de la confiance. Voilà. Super, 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 super. Tout bank dakò l, tout sektè dakò l. Pa kont, yo pa dakò Bitcoin nan ki se monè elektwonik ki ofri twòp libète. Spekilasyon, monte desann, on lè l 1000, on lè l 2000. Byen ke. E n ap salye Clarens Jean Baptiste ki branche. E n ap fè yon ti deba, si w ap swiv deba sa a, echanj sa a ke m ap fè avèk Likens, yon jèn ki trè dinamik, ajoute yon kòmantè, fè n konnen ke w la, fè n konnen ke w konekte, epi pataje videyo sa a pou pa sèlman ou menm ka tande deba sa a, men lòt moun tou ki ka enterese avèk deba sa a. Donk, Likens, e la révolution de la confiance, blockchain pa sèlman aplike nan finans, li ka aplike nan nenpòt lòt domèn. Vin kounya sou aktivite ke w ap fè, w enplike w anpil, e sonje kesyon Robinson nan, e n ap reponn li an dènye, m pa konn si Robinson toujou branche, e agrikilti, yon agwonòm kòman l fè jis, anpil moun ka di, oh, Likens, apa w kite, ou kite bagay tè an, bagay sa, ou kite jaden an, donk se pa kite w kite jaden an, se kòman teknoloji, paske jodi an teknoloji rantre nan tout bagay, tout, tout, tout bagay. Donk ann vin kounye a sou aktivite ke w ap fè, e talè w sot di, ey, apa di fèt ke w se konsiltan e pou plizyè òganizasyon entènasyonal, men anpil nan aktivite ke w ap fè se sa, se teknoloji blockchain, e si w ap, e ou menm monte de estrikti, pale nou de sa, aktivite kounye a ke w ap fè. Bon, pou m rektifye, m pa sèlman fè blockchain, an fèt. M fè teknoloji alimantè, se yon lòt teknoloji ankò. Men ki pa toutafè teknoloji nimerik la. Fò n pale de li tou, teknoloji alimantè la. Alò, yon ti definisyon, kisa l ta ye teknoloji alimantè la? Teknoloji alimantè, se tout sa ki gen pou wè avèk transfòmasyon de pwodui agrikòl, tout sa ki gen pou wè avèk kontwòl kalite de pwodui, tout sa ki gen pou wè avèk chèn de pwodiksyon an, ki gen pou wè avèk komèsyalizasyon an, ki gen pou wè avèk estandardizasyon de pwodui. W ap enpòte, ekspòte pwodui, kalite, estanda. Wi, de estanda entènasyonal. Les normes de contrôle qualité international, fò w ap aplike yo pou pwodui a. Sa vle di, si yon moun nan pwodiksyon la, yè m te byen pale ansanm avèk ou, gon jèn ki rele Marthe, ke w konnen, ki gon, Martha, gon konpayi ki rele Martha Production Locale, epi w ap di l, ou ka ba l konsiltasyon la rapidman si l bezwen voye pwodui l aletranje. Wi, toutafè. Pwofesyonèlman, se sa m regle. Se akonpaye les associations de femmes rurales transformatrices de produits agricoles. Se konsa mwen esansyèlman aplike fòmasyon m nan. Super, super. Voilà. Sinon ke fè des cours, kèlke kote, menm tou, m fè anpil fòmasyon an nitrisyon, e nitrisyon, transfòmasyon pwodui agrikòl, voilà. Pwofesyonèlman, se sa m regle. Men, epi m fè l a tit de konsiltan. Konsiltan. E sa k fè mwen jwenn ase tan pou m jere pwoblèm. Pou lage w nan teknoloji kounye a. Lage teknoloji, blockchain, kriptomonè, eksetera. Ekselan, ekselan. Ok, ann vin kounye a sou aktivite ke w ap fè, pa sèlman teknoloji alimantè, men blockchain nan, ok. Blockchain. Ou menm monte yon asosyasyon, yon estrikti, yon antrepriz. Ki rele Blockchain Haiti. Blockchain Haiti. Oubyen Blockchain Haiti. Ou ka jwenn Blockchain France, w ap jwenn Blockchain Canada, w ap jwenn Blockchain ki relatif, ki Se yon seri de estrikti ki egziste nan peyi sa yo, asosyasyon. Toutafè. Men otan ke w ap jwenn dè antrepriz ki pa gen blockchain nan ladann, men ki ekstrèmman entèvni nan blockchain. Epi nou gen yon jounal an liy ki pral byento lanse tou, ki rele Crypto News Haiti. Li nan kwizin kounye a la. N ap travay ansanm avèk devlopè. Vwala. E Blockchain Haiti ofri dè sèvis de konsiltasyon. Nou gen, nou fè seminè. Nou aprann, nou fè moun aprann konnen kisa ki Bitcoin, kisa ki blockchain, kòman blockchain nan itilize, nan ki sektè w ka itilize l. Nou fè similasyon de transfè de kriptomonè. Nou di w e pa sèl Bitcoin ki egziste kòm kriptomonè. Mache a gen ant 5 a 6 mil lòt kriptomonè. Waw, 5 a 6 mil lòt kriptomonè k ap parèt. Ethereum, Ethereum, Litecoin, Dash, OneCoin, Litecoin, Neocoin, etc. Gen piblik, gen poko piblik, gen poko piblik, gen ki fèk ap monte sou mache a. Vwala. Donk, gen tout kriptomonè sa yo, e ke nou menm nou fè, nou eseye fè moun yo konprann atravè blockchain Haiti kisa sa ye, e atravè seminè yo, nou eseye fè dè similasyon, jan m di w la, de transfè de kèlke kriptomonè. Nou aprann moun yo itilize dè platfòm an liy, kijan pou yo achte kriptomonè, e sou ki platfòm, aprann yo eseye achte, vann, ki moman pou vann, ki moman pou achte, des principes de base de crypto trading. Trading, wi. Dènyèman m t ap pale avèk Evens, epi Evens t ap di, on jèn, paske se youn nan kesyon m te gen pou li, on jèn jodi an, kriptomonè, teknoloji, blockchain, reprezante yon gwo opòtinite, e li dwe non sèlman enfòme, edike, ok, e l ka kòmanse. Gen anpil moun di, lè w wè tip de bagay sa, yo di se gwo envestisman, e se fò w gen 10 mil, 20 mil, paske lè w ap tande Mark Zuckerberg, Bill Gates, tout moun sa ap envesti dè milya nan kriptomonè, kriptomonè. Donk ou di kèt, bagay sa yo gentan pran l, yo gentan m rate tren an. Non, se pa sa, se pa sa. Lè w tande gon tip ki te met 50 dola nan yon pizza, epi jodi an valè pizza sa vo dè milyon. Vwala, premye, vwala, premye itilizasyon Bitcoin. Ou di kèt, m rate bagay sa yo, donk Evens ap di, On jèn kounye a, ou ka kòmanse menm a 10 dola, on bagay konsa. Mwen menm telefòn mwen, m itilize telefòn mwen pou fè kòb gratis. Kòb gratis. Nenpòt jèn ka itilize telefòn li a bon esyan. Super, super. Anben, fòk yo ta rantre an kontak avè w la wi, Eligens, pou pataje bagay sa ansanm avèk yo. Donk, antouka, si w branche, rete konekte ansanm avèk nou si entènèt ou pèmèt ou. Paske dènyèman m t avèk on jèn ki ap fè yon bèl travay, men nan yon lòt sektè, ok, sektè mizik, epi l di, ah wè, moun Ayiti, yo pa branche, yo pa gen entènèt, epi m te di, ey, genyen, pa genyen, ey, gon gwoup moun ki ap genyen, ki ap konekte, ki ap branche, ou konprann? Toutafè. Si bagay la enteresan, donk se responsablite w pou fè bagay la enteresan pou moun sa yo branche. Èske w wè? Toutafè. Donk, si w toujou branche, si w toujou konekte, si w ap gade replay lan, non sèlman m ap envite w pataje l pou ke se pa ou menm sèlman ki tande l, men m ap envite w tou e rantre an kontak avèk Likens e rete konekte. Likens pral pataje enfòmasyon de kontak li. Gen moun, siman yo gentan rantre an kontak avè w, voye mesaj pou ou, paske fò m di w ou pral jwenn yon bann demann dami la. E sonje di Likens se nan entèvyou sa ke w te jwenn kontak li. Vwala, nou menm nou toujou rete ouvè e nou pa. Men moun yo ap rete konekte pou bay nimewo an nan fen an, paske gen moun k ap vle mesaj pou voye pou ou. Paske ou pa jwenn Likens tout tan. Ok, e jodi an espesyalman, nou jwenn Likens debake sou li maten an. Epi n ap fè ti pale sa. Ok, kriptomonè, blockchain Haiti, ok, blockchain Haiti, ou lanse estrikti sa avèk de patnè, ok, kolaboratè, moun ki gen menm pasyon sa ansanm avèk ou pou teknoloji, tip de teknoloji sa yo. Donk, nou fè konsiltasyon, nou fè fòmasyon, e nou ap sansibilize moun yo otou de teknoloji sa yo. De kisa k pral pase nan mond lan pi devan. Paske tout laisse croire ke lajan likid sa, lajan likid pral disparèt e ke. Sa vle di, m gen youn nan pòch mwen la talè. Ban m gade l pa anpil. Ok, lajan sa. Ok, m pa gen bous. Sorry. Lajan sa gon istwa. So, ou di lajan papye sa, li pral disparèt. Lè w di yon seri de moun sa yo, previzyon. Wi, wi. Paske kòb, lajan likid bay pwoblèm. Jodi a pa gen moun ki konnen konbe goud ki sou mache a. Pa gen moun ki konnen konbe dola ameriken ki sou mache a. Akoz ke on fè tourner la planche à billets. Epi, on imprime des monnaies de singe qui provoquent des inflations et que se pèp k ap sibi. D'ailleurs, c'est ce qui est à l'origine du Bitcoin. Wi. Fon ti pale moun yo de enflasyon, konsèp sa. Lè yon moun tande enflasyon, li di, kèt, bagay sa ekonomis ki pale de yo, bagay sa pa bagay pa nou. Ou konprann? Nou jis gen lajan n sèvi avè l, fini. Donk sa ki enflasyon, le plus simple du monde. Ok, nòmalman m pa ekonomis, m pa yon ekspè nan domèn nan. Men gen de kou de baz ki te ka fè m, ki ka pèmèt mwen di, m ap jis pran yon definisyon par l'exemple. Yo konn di enflasyon jeneralman se logmantasyon, lè pri pwodui yo ogmante britsoukou konsa. E si nou pran pa egzanp Bitcoin avèk deviz nasyonal yo. Ann pran Bitcoin avèk goud. 90, si w te gen 500 goud, ou ale nan makèt, ou t ap achte yon panye ki byen ranpli. So, 1990, ou gen 500 goud, ou rich. Yon panye byen ranpli. 10 an pli ta, 2000. Menm 500 goud sa. Menm 500 goud la, l ap ba w demi panye. Sa se son sipozisyon. Paske tou senpleman. E mwen si menm ou di demi panye, de twa grenn. An nou fikse l konsa. Ok? Ou gen demi panye. E pa goud sèlman. 2010. Lòt lajan yo tou. Tout lòt monè yo, kòm se goud ki konsène nou. 2010, 500 goud la ba w de pwodui. Jodi a, l ap ba w apèn yon grenn bagay. 500 goud la. La, nou ka di, se ke lajan an devalorize e ke pwodui yo sibi enflasyon. Enflasyon. Ok. Donk se sa. Le simple du monde se sa ki enflasyon an. Men, si moun yo ka panse se yon gwo konsèp oubyen yon bagay ekonomis sèlman ki pale de li. Se enpe sa. Donk ou dwe enfòme, ou dwe edike, e se sa k ap pèmèt ou konnen ki desizyon, seri de desizyon pou pran tou. Pa kont, m vle pran yon egzanp de deflasyon. Paske yo di kriptomonè yo se son de monè deflasyonist e ke lè deviz nasyonal son enflasyonis. Sa k deflasyon an? Deflasyon se lenvès. Lè efè envès la pwovoke. Yon bitcoin an 2008 te koute 0, 10 santim anfèt. 10 santim, yeah. 10 santim. Li vin pran valè dan le tan. An nou sipoze ke bitcoin te la an 90, pou nou pran menm egzanp la. Yes. 90, yon bitcoin pa t ap ka ba w anyen. Li t ap ba w apèn yon ti ba, 10 santim pa t ap ba w anyen. Yeah. 10 an pli ta, yon bitcoin vin vo, an nou di 100 dola, li vin ba w mwatye panye. Mwatye panye an. An 2010, yon bitcoin te anviwon 200, 300 dola. Dola. Vwala. Oubyen an nou sipoze li vin pi plis. Ok. Jodi a, yon bitcoin vo 7000 dola. Donk la, bitcoin an deflasyonnis dan le sans ke le prix du bitcoin augmente, sa valeur augmente, alò ke kantite bitcoin ki sou mache a, m pa t bay enfòmasyon sa, gen 21 milyon bitcoin an tou, p ap janm gen plis bitcoin ki egziste. Sa vle di li, son ogmantasyon l se an fonksyon de lòf e la demann tou. Men ogmantasyon l li pa jis ideyalis oubyen. Non, vwala, se son de fenomèn ekonomik nou ka di. Super, super. Vwala, donk, lòt deviz nasyonal yo, y ap enprime pi plis chak jou. Chak jou, wè. Alòske kriptomonè yo, nonb lan fiks. Gen menm posiblite pou nonb nan diminye, paske gen moun ki pèdi bitcoin dan le neyan elektwonik, yo bliye kle a, yo pa jwenn kle a, yo pèdi. Yo estime gen 4 milyon bitcoin ki pèdi konsa. Waw, waw, antouka. Donk, monè a toutafè deflasyonis. Monè a pi piti an kantite, epi l ap pran valè. E se lenvès kareman pou lè deviz nasyonal. Super, super. Vwala, enflasyon, deflasyon. Antouka, anpil, anpil pawòl, e pawòl sa yo pa twò teknik ke sa. Si yon moun fè rechèch, ou al sou Google. Gon bagay ou konn di, m t ap gade w ki t ap fè yon prezantasyon, e ou konn ap pale de mesye Google, madam YouTube, hein? A wi, se, an fèt, se de moun konsilte tout tan. Wi, wi, wi. Si yon jèn vle fè rechèch, vle konnen plis, sou kriptomonè, sou Bitcoin, sou blockchain, mande madam YouTube, wi, mesye Google. Vwala. Donk se vrèman, vrèman enteresan. Motè de rechèch yo, mande kouzen Wikipedia, w ap jwenn tout bagay sa yo. W ap jwenn tout bagay yo. Mentnan li enteresan tou, dezyèm bagay ou ka fè, se, alò, premye bagay lan se ke yo konsène. Ok, yo dwe enplike yo. Paske si w ap viv, fò w konnen poukisa ou te genyen 500 goud nan pòch ou, sa gen 5 an, epi menm 500 goud sa, yo pa chanje papye an, yo pa rele l 500 goud vèsyon nimewo 2, e menm 500 goud lan, epi ou wè l pa ka ba ou menm kantite pwodui yo. Donk, kòm yon moun k ap viv, fò w poze tèt ou kesyon sa a. Donk, toutafè. Se bagay ki ta dwe entèpele moun, men moun yo tèlman ap viv yon fason, yo kite bagay yo ap mache, yo pa reyalize sa. Yo pa vrèman reyalize sa. E se poutèt sa, nou genyen Blockchain Haiti, ok, ki ap ofri moun yo tip de enfòmasyon sa yo, de fòmasyon sa yo, edikasyon sa yo. Epi vizyon an kounye a, se kisa l ye avèk Blockchain Haiti? Se ki kote nou vle ale? Blockchain Haiti. Paske genyen faktè sa tou. Nou ka fè tout mouvman sa yo, edikasyon, epi motive moun yo, enfòme yo de sa, epi kòmanse, konsyans yo kòmanse eveye, epi Leta nan peyi an di li menm bagay sa l p ap rantre ladan l. Donk, kòman sa ye? Ki kote n vle rive avèk mouvman sa? Ayiti, tout moun konnen nou gen gwo pwoblèm an tèm teknoloji. Dayè, Ayiti, yo pa bay lasyans regle anyen. Alòske nou tout konnen tout pwoblèm mond lan regle o nivo dè inivèsite. Inivèsite, wè. Nou wè jan y ap maltrete inivèsite Dayiti, nou wè kijan edikasyon ye bò isit. So, gen anpil challenge. Gen anpil challenge. Jan m renmen di l, lè ti parantèz sa yo ap fèt, m di anpil challenge. Toutafè. Anpil challenge. Vwala. E Blockchain Haiti, nou vin gen pou objektif, fòk nou fè vilgarizasyon blockchain, fòk nou vilgarize kriptomonè. Paske li gen, non sèlman li gen anpil opòtinite pou jèn an Ayiti. Paske tou senpleman, anpil jèn nan lòt peyi ap pwofite de li, poukwa pa dè jèn an Ayiti. Nou menm nou fè rezo, nou plizoumwen konnen moun ki vrèman aktif nan sektè kriptomonè an Ayiti, jèn e dòt pèsonalite. Vwala, e n ap kontinye ansanm avèk Blockchain Haiti. Nou vle devlope dè patenarya de Nou bezwen dè kodè, dè devlopè de blockchain pou nenpòt antrepriz ki ka bezwen dè sèvis oubyen solisyon blockchain pou l ka sekirize baz de done. Sa vle di, lè w wè blockchain, on moun pa dwe wè teknoloji sèlman. On moun dwe wè tout sa ki rantre nan tout sektè yo. Anfèt, wi, blockchain se la teknoloji, men piga w wè bitcoin sèlman. Sèlman, wi. Bank yo itilize blockchain nèt. Yo itilize tout startup k ap fenk soti yo, paske yo wè pwisans blockchain nan. Lè w di bank yo, se pa bank ann Ayiti oubyen bank lòt bank entènasyonal yo? Bank, wi, bank entènasyonal yo, an nou di plis paske m poko wè mouvman, m poko santi Ayiti, bank Ayiti yo nan mouvman blockchain nan. E si bank entènasyonal yo kòmanse fè sa, bank Ayiti yo, jan Ameriken an ta di l, it's just a matter of time. Vwala. Avan ke moun sa yo. Jis sa. Jis yon kesyon de tan. Nou gen Bitcoin gen 10 an la, anpil peripesi, anpil frap. Si yo te ka kanpe l, yo t ap kanpe l. Bank yo menm pozisyone yo avèk Ripple. Ripple se yon kriptomonè ke bank yo gen la. Yo pozisyone yo tou paske yo wè plis ke jamè, tout est révolu e ke nou nan faz de chanjman kategorik. Donk, e chanjman sa, si w ta pran yon imaj ki ilistre chanjman sa, se kòmsi w ta di, èske w sonje lontan lè moun se lapòs yo te konn voye lèt, fè lèt lan, ekri l, oubyen gon lòt egzanp ankò, mwen kwè m ta pran, Evens ta pran, se li fè ti kasèt li, peze l, voye l, ou konprann? Epi kounye a ou pran telefòn ou, e telefòn sa kounye a li gen Walkman ladan l, li gen tout bagay, li gen ajanda, li gen tout bagay, epi ou annik pran telefòn ou, peze l la, nan mwens ke yon segonn, bagay la al jwenn moun nan. Donk, tout sa se chanjman. La blockchain est une technologie disruptive, se yon divòs total avèk sa k te la deja. Ou imajine w kounye a moun nan monte sou entènèt, li gen de bitcoin, li jis voye bitcoin an pou yon lòt moun epi moun nan ba l pwodui a. Donk se de pair à pair yo fè echanj lan san yo pa pase pa yon sistèm santral jodi a ki se bank yo k ap kontwole deviz nasyonal yo. Ekselan, ekselan. M pa di tout, li gen ti pwoblèm. Li ka bay ti pwoblèm. Yo gen pou yo regile l, yo gen pou yo bati yon lejislasyon otou de li, menm jan lè entènèt lan, wi, lè entènèt te fèk ap kòmanse, donk anpil moun te trè septik. E jodi a gade, w ap wè yon seri de jèn ki pa menm ap travay epi, ey, yo jwenn yon 9 goud pou yo mete sou telefòn yo. Toutafè. Alò m bay sa kòm egzanp, men genyen k ap vin enstale fib optik lakay yo la, paske gen moun m wè yo maten la, m wè konpayi ap vin enstale. Donk nou p ap di ki konpayi, men. Ban m mete yon bemòl. M ap mete yon bemòl. Lè entènèt fenk parèt, e nou te gen an Ayiti Teleco ki t ap ki t ap bay pwoblèm pou moun pa fè sibèkafe, k ap arete moun yo menm. Paske si gen sibèkafe, moun ap vin fè apèl pa entènèt. Donk se nan nivo sa nou te ye. Ou imajine w kounye a leta k ap. E leta ap arete moun pou yo pa fè sibèkafe, pou yo pa fè apèl. Pou yo pa fè apèl an liy. Alòske jodi a, tout apèl rete konsa, WhatsApp, Facebook call, video call, vwala. Sa vle di ou pa menm bezwen. Donk, yon moun ki te nan biznis sibèkafe, si l pa upgrade tèt li, rantre nan yon lòt domèn oubyen. Toutafè. Epi l ap. Teknoloji toujou difisil pou yo aksepte. Ou imajine w kounye a leta ayisyen k ap di mete tout moun ki gen telefòn, telefòn Android, mete yo nan prizon. Ou imajine w. Donk, il faut juste se conformer paske teknoloji a p ap poze w kesyon. Li p ap di w si w vle oubyen si w pa vle. Nou gen kesyon PayPal an Ayiti, se yon pwoblèm administrasyon. Gon pakèt sit nou pa ka achte bitcoin, nou pa ka achte anyen an Ayiti paske tou senpleman leta ayisyen pa, Ayiti pa fyab, Ayiti pa regle anyen. Anpil challenge. Gen anpil challenge. Antouka, anpil pwojè e mwen swete w siksè. Mwen swete tou ke kominote an grandi, moun yo plis okouran. Se ki kote blockchain Ayiti ye? Èske nou nou plis fokis sou Pòtoprens, Dèlma, oubyen an pwovens yo, nou mache nan tout peyi an. M ap di nou plis fokis sou Pòtoprens, bon, ann di Dèlma, presizeman, kòm se, bon, zòn metwopolitèn nan, men nou fè dè entèvansyon plizyè kote nan peyi a. E mwen gen yon aktivite ki pwograme nan inivèsite Campus Warren Christophe, UEH, sou Kap, sou Limonad, ke nou pral fè yon seminè avèk etidyan yo sou pe. Nou gen anpil lòt aktivite ki pwograme, de moun k ap rele nou apa pou seminè, nou bay moun konsiltasyon avèk Blockchain, Blockchain Haiti. Blockchain Haiti. Super, super. Antouka, anpil pwojè, e m swete ke vrèman bagay yo pran lòt dimansyon, ke plis moun konsyan ke, ey, vle pa vle l, fòk ou, se, Ben wi, se lavni an. E lavni an, se pa kankou yon bagay nan 20 an, 30 an, 40 an, 50 an, non, lavni an se mentnan. Menm Christine Lagarde di bientôt la fin de l'argent liquide. Wi, lavni an se mentnan. Bientôt la fin de l'argent liquide. Nou wè sa Venezuela fè avèk le petro. Wi, wi, wi. Yon blokis monetè ke Etazini enpoze l. Etazini se mèt de, mèt dola la. Li di w pa ka itilize l. Epi li fè petro. Li fè petro, son kriptomonè ki son kriptomonè ki rele petro. Tout à fait. Li fè petro epi jwenn yon solisyon. Voilà. Jwenn yon solisyon. E Etazini pran sanksyon kont petro a, di sitwayen ameriken pa gen dwa itilize l. Wi, Lèzetazini ap regle. Wi, wi, sa e bagay lejislasyon. Wi, anpil challenge. Anpil challenge, tout à fait. Ah, ou fin abitye a bagay la, wi? Ah, wi, tout à fait. Anpil challenge, men kriptomonè a, l ap fè wout li. Gen Risi, gen, men peyi BRICS yo, di yo bezwen yon deviz ki pwòp a yo. Yo bezwen yon deviz ki pwòp a yo e il y a de fortes chances que ce soit une crypto-monnaie. Yo tout dakò ke le cap est passé. Yo pase move etap yo e ke la, il faut vraiment ke yon moun reyalize sa e ke yo pa kite tren sa al kite w ankò paske la, li tounen yon TGV, grande vitesse, la jeunesse dwe vrèman pran men yo pou nou pa gen pou nou sibi teknoloji sa. Sa vle di, dwe gen sa yo rele des groupes de réflexion ki ap reflechi, ki, ok, gen yon bann pwoblèm, se vre, men teknoloji sa, ki solisyon ke l ka pote? E sesi aplikab nan nenpòt ki domèn, nan agrikilti, ki solisyon teknoloji sa ka pote? Lòt moun ki nan edikasyon, ki solisyon teknoloji sa ka pote? Vwala. Tout moun nan teknoloji tou, ki solisyon teknoloji sa ka pote? Donk, tout moun se yon bagay ki ka aplike nan nenpòt, ou nan sante. Vwala. Mwen menm, m te ka fè yon lyen avèk pwofesyon m. Mwen, m fè syans e teknoloji dè zaliman. E m panse se, e kounya w ap tou pwofite reponn kesyon Robinson nan. Ok, donk, si gen lòt moun ki gen kesyon pou Ligens, nou ka toujou ajoute l. M ap swiv kesyon yo, m genyen yon lòt ekran la, m ap swiv yo tou. Donk, yo ka toujou ajoute l pou. Ok. Gen sa k rele trasabilite. Trasabilite a se yon pwodui ki fèt o nivo de lendistri, li gon kòd ladan l, yon kòd didantifikasyon ki di men ki moun ki te fè pwodui sa a, men nan ki antrepriz, men ki moun, men nan ki, pa egzanp, ki istansil, ki chodyè l te fèt, men ki gran, men ki moun ki achte l, men ki nimewo l, men nan ki peyi l ale, se sa ki trasabilite a. Fòk pwodui a byen reprezante. An 2008, m sonje gen yon kriz an Chin, kote ke moun yo ap ajoute nan lèt, yo ajoute yon fo pwoteyin. Paske an Ewop, se sou baz pwoteyin, sou baz nitriman yo, yo doze lèt la, yo peye w. Gen moun ki ajoute fo pwoteyin nan lèt la, epi pwoteyin, fo pwoteyin nan vin reyaji avèk laktoz lèt la, li fè yon pwazon. Pwazon, waw. Ti bebe kòmanse mouri. Waw, waw, waw. Anpil, anpil, anpil bebe mouri. Bagay sa te fè yon gwo tole. Men, si tou senpleman, donk se trasabilite a ki pou jere sa, pou yo fè le rappel des produits. Si tou senpleman, sistèm sa te baze sou blockchain, pou yo te wè a chak fwa men kiyès ki achte, men kiyès ki vann. Tout moun te ka moute sou li. Depi yo te gen yon lo pwodui ki kontamine, se moute sou blockchain epi fè le rappel des produits en quelques heures. Alòske rapèl la te pran plizyè tan epi plis de santèn de bebe gentan mouri. Gentan mouri. Antouka. Ou konprann? Se sa k trasabilite. La ou ka itilize blockchain nan. La m fè yon rapò dirèkteman ant blockchain nan avèk pwofesyon m. Pwofesyon w lan, wi, wi. A di yon moun la, semans yo, oubyen lo bannann yo, ou konprann tout sa yo, echanj k ap genyen. Donk, mentnan, yon bagay konsa, li enpòtan pou, se pa ou menm sèlman nan sektè agrikòl lan ki dwe konsyan de li, men lòt moun yo tou. Toutafè, se tout finansyon konsène pa blockchain. E pa kont. Yo ka pa enterese a Bitcoin. Bitcoin, kriptomonè, men blockchain son teknoloji revolisyonè, disruptiv, yo di l pran mond lan, e tout peyi ap bat pou yo pozisyone yo, yo di yo vle peyi ki pi atiran. Gen Maldiv, Malte, il zile sa yo, se de peyi ki toutafè bati lejislasyon otou de blockchain. E ke yo di nou gon atmosfè la, nou gon atmosfè dafè ki favorab a tout startup, epi tout startup ap debake lòt bò a. Debake. Ekselan, ekselan. Antouka, gwoup de refleksyon sa yo, mwen si ke y ap mennen vè yon priz de konsyans, plis jèn, lòt moun tou, pa sèlman jèn, ap kòmanse konsyan de sa. Epi, gon seri de chanjman tou, se konsa yo kòmanse. Mentnan, dezyèm posibilite, tout moun sa yo kòmanse konsyan tou, epi Leta ap pran men l, yo pa gen le chwa. Gade jan entènèt, lè entènèt ap vini, jan yo te opoze, epi gade kounye a, e se sa m t ap eksplike yon jèn tou, dèfwa moun yo konn fistre, fache, lè yo wè gon seri de moun nan pozisyon ke yo ye an, yo pa pran yon seri de desizyon rapid. Mentnan, gon relasyon ki egziste ant moun k ap vann sèvis lan e moun ki konsomatè an. Donk, de moun sa yo, yo konn defini jan bagay yo fèt. Ou konn sa k rive? E m pral pran yon lòt egzanp ki yon jan pi banal pou m fè moun yo wè imaj lan. M se yon konsomatè, epi ou menm ou se moun k ap vann sèvis lan oubyen pwodui an. Nou kòmanse fè echanj nou antre nou, enfòmèl. Epi se wè yo wè lòt semèn la, 2 semèn oubyen yon mwa oubyen 6 mwa aprè, bagay yo pran yon lòt dimansyon. Epi lè l pran yon lòt dimansyon, Leta di, ey, fò m antre nan bagay sa, paske bagay yo ap chanje sou mwen la. Si m ret deyò, m ap out nèt. W ap out, ou konprann? Donk, yon egzanp trè, ki pi banal toujou ke m ap pran, se gad fenomèn moto an. Ou konprann? Toutafè. Gade kounye a, tout kote ou pase, menm an pwovens m ale, bon, bagay sa m te plis konn wè l an pwovens, men gade kounye a Ayiti, e Pòtoprens, nan zòn metwopolitèn yo, tout kote ou pase se moto. Donk, jis imajine, yon gwoup de refleksyon ki ap reflechi sou solisyon epi ki ta di, teknoloji blockchain nan, kòman m ka ede l regile tip de bagay sa yo nan transpò, ou konprann? Menm nan transpò, bagay sa yo ka rantre. Menm nan transpò. Mentnan, konsèy lan se, menm si Leta poko pran, enplike l oubyen fon se donn le ton, mwen panse se yon responsablite sitwayèn si de jèn oubyen de moun ki mwen jèn tou, yo met ansanm. Paske yè gon jèn m t avèk li Mirbalè, li di m, e les jeunes, m te ekri sa yon kote, ban m li pou nou, e si w branche nan live lan, e li di konsa, les jeunes marchent vite, mais les adultes connaissent la route. Ok? Ok. Les jeunes marchent vite, mais les adultes connaissent la route. Donk, si de jèn oubyen de mwen jèn, epi de gwoup moun sa yo ta met ansanm, epi yo kòmanse pwopoze de solisyon, fè aplikasyon, fè edikasyon. Pa egzanp, ou menm ou nan edikasyon, sansibilizasyon, e petèt w ap bezwen asosye avèk lòt gwoup moun ki nan vann pwodui e sèvis, epi yo di, jis imajine, gon market la ki ta ouvri epi ki di, l ap fè, l ap itilize teknoloji sa a. Gon lopital la ki di l ap itilize teknoloji sa a. Epi yo met ansanm. Epi men kòman presyon ap kòmanse fèt, epi bagay yo ap kòmanse chanje. Ou konprann? Donk, pa fristre paske lòt gwo gwo desizyon poko kòmanse pran d'un seul coup, men enplike w, ou konprann? Jisteman. Edike tou, enfòme w. Dotan plis ke blockchain nan pote konfyans. Yonn nan sektè, pa egzanp, Ayiti te ka benefisye de li. Se kesyon vòt la. Wi, wi. Ah, la ou manyen yon gwo, manyen yon gwo bagay wi la. Se gwo challenge. Gwo challenge. Nou konnen Ki peyi k ap sèvi deja avèk sistèm sa a? Anfèt, yo poko fè vòt pou eleksyon prezidansyèl avè l. Men yo eksperimante l nan anpil asosyasyon an Frans. Ok, ok, ok. Yo eksperimante l nèt. Moun nan gen yon kòd nan asosyasyon l, epi yo fè vòt la. Avèk telefòn li oubyen? Sistèm nan gon blockchain ki pwòp a li. Blockchain nan li aksesib pou moun yo ki nan asosyasyon an. Si nou di ap fè blockchain Ayiti, n ap fè vòt sou blockchain nan. Tout sin yo ap anrejistre sou blockchain nan. Yon sèl moun k ap ka parèt sou li, se mèt li. Sèl li k ap ka vote. E mò p ap ka vote. Paske tout moun konnen. Se yon gwo bagay ou manyen la. E mwen m ap di gwo challenge, gwo challenge. Se yon revolisyon kareman. Antouka. A wi, a wi, gen gwo anje dèyè do bagay blockchain sa a. Moun ki pa egziste p ap ka vote. Moun ki pa t vote, ou p ap ka wè l vote. Epi tout moun ap ka wè kijan sa ye. Epi rezilta a otomatik. Otomatik. Ou fin vote menm lè a tout moun wè kiyès ki genyen. Se sa blockchain nan. Alò, m pa vle rantre nan yon seri de detay, èske se yon pwoblèm vizyon, èske, men m panse moun yo dwe enplike yo. E pou w enplike w, fò w edike, fò w enfòme. Toutafè, toutafè. E talè w t ap di, e se youn nan bagay ou renmen di ankò, gen mesye YouTube, madam YouTube oubyen mesye Google, madam YouTube, mesye Google, epi genyen kounye a Blockchain Haiti ki disponib. Donk n ap envite moun yo rantre an kontak ansanm avèk ou. Sou peu n ap an liy avèk Blockchain Haiti. Sinon, Crypto News Haiti, ki son jounal an liy, nou pral trè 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 byento, n ap travay sou li. Ekselan. N ap salye François Péance ki branche e tout lòt moun ki fèk ap branche, nou envite w pataje videyo sa. Péance son jèn ki trè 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 aktif, trè dinamik nan kesyon kriptomonè Ayiti. Ekselan, ekselan. Antouka, li gen youn nan pi jèn m konnen dayè. Ekselan. Dènyèman m te rankontre yon jèn 16 an, misye kòmanse ap fè desen. Donk, e m panse gon bann jèn kounye a ki ap enplike yo nan bagay yo. Trè jèn, trè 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 jèn. Wè. Antouka, Ligens, se te yon plezi pou n te fè Yon plezi pataje. Gwo pale, li pa t yon ti pale, se te yon gwo pale. Anpil challenge. Anpil challenge. M panse sa se youn nan mo ke ou aprann. Paske m toujou di moun yo, m pa antre nan politik, m pa antre nan relijyon. Donk, men moun yo dèfwa yo konn pran sa mal, yo konn panse se politik m pa fè. Non. Non, se de konsèp ki transvèsal a sa n ap fè a. Se di aba, epi m kòmanse di aba entèl, aba entèl, non. Pa kont, oubyen lòt bagay, lè m di relijyon an, epi m kòmanse di, Jezi ap vini! Oubyen m kòmanse di, Danbala, bagay, ou konprann? So, nou gen twòp valè ki ka ini nou pou n ap fokis sou yon seri de lòt. Se pa de konsèp ki konvèjan tou. Wi, wi. E de konsèp divèjan. Men gen lòt moun, gen lòt moun ki ka pale de yo, donk petèt, e m panse gen yon bann moun k ap fè sa, gen yon bann moun k ap fè sa byen, gen yon bann moun k ap fè sa mal tou, e moun ki pwòch, pwòch, pwòch mwen, m pale sa ansanm avèk yo, men sinon piblikman, se kisa ki ka konvèje nou, e se la tou, Ligens, m ap rejwenn ou, e se mete yon platfòm, 24 sou 24, 7 jou sou 7, kote yon moun ka branche sou li, li tande tip de enfòmasyon sa yo, tip de edikasyon sa yo, tip de enfòmasyon ki ede w devlope tèt ou, ou konprann, ou gen konfyans nan tèt ou. Paske lè w gen enfòmasyon, ou gen plis, jan yo di l an anglè, ou gen confidence, sa vle di ou fè tèt ou konfyans. Ou konprann? Donk si yon moun vin ap pale avè w la epi li ap ba w move enfòmasyon sou blockchain, e pa ke w ap di l manti non, men ou konnen ke ou ka gen aksè a enfòmasyon an. Donk, konnen ki kote pou al jwenn enfòmasyon an, donk se sa. Antouka, François Péance di l ap regade li, donk si ou se yon moun ki fèk branche, m envite w al gade replay live sa a, pataje l avèk lòt moun. Ligens, gwo pale, mèsi anpil ou te resevwa m lakay ou jodi an. Nan lakou lakay ou, fò m di moun yo e la m ye. E ou te sponsorize show sa a jodi an, show pale, nenpòt jan moun yo vle rele l. E m panse avèk le tan l ap pran plis fòm e se yon platfòm tou k ap devlope. Jodi an y ap wè m, demen y ap wè anpil lòt moun, e sa fò m di moun yo sa, e trè sensèman y ap wè anpil lòt moun, e ki kwè ke kòman yo ka, wi, wi, ki nan sektè kriptomonè, ki nan teknoloji, ki nan devlopman pèsonèl, ki nan nenpòt sa ki ka ede moun nan devlope plen potansyèl ki lakay li. Ok? E teknoloji, itilizasyon tout tip de bagay sa yo, se youn nan yo. Donk, gen, okontrè, genyen, m t ap pale avèk yon jèn dènyèman, epi m ap di l, gen yon seri de kontni ki dwe pi byen òganize e ke n dwe pataje avèk moun yo tou. Ou konprann? Donk, se, pou le moman, gen yon seri de lòt moun wè lè y ap pale de sa yon jan divage, men gen yon seri de moun ki vrèman fokis, ki vrèman aprann e ki gen volonte sa pou pataje. Donk, si w pa gen volonte sa pou pataje, se dènye sa w t ap aksepte fè. Donk, mwen menm m fè otodidaksi. M pa gen yon menntò paske bagay la nèf, li nouvo, moun pa konnen, tout tan, tout tan, tout tan m ladann ki mennen m nan. Donk, gon fokis ke w genyen, gon pasyon ke w genyen. Donk, kòman yon moun ka rantre an kontak ansanm avè w, wè fokis sa, pran ti kal ladann, devlope fokis pa l, pasyon pa l tou, epi kisa ke nan sa w ap pataje avè l yo ki ka itil li. M sou Facebook, sou non Ligens Joseph. Ok, donk ou sou Facebook, Ligens Joseph. L-Y-G-E-N-S, Ligens Joseph. Wè, moun yo ka klike sou lyen an, yo ka klike, paske m tag ou nan videyo sa. Ok. Yo ka voye demann dami pou ou, voye mesaj pou ou di yo t ap swiv prezantasyon oubyen ti pale ou t ap fè ansanm avè m nan. Gwo pale, ok, paske nou la pou plizyè minit de ke nou la. E sinon, ki lòt fason moun yo ka jwenn nou, nimewo telefòn, WhatsApp? WhatsApp, m ka di 43 77 68 26. 43 77 48 68 68 26. Ban m reprann li ankò, ban m 43. 43 77 77 68 68 26. 26. Alò, m te konnen l, wi, sa k fè m ekri l. Se pou moun yo, lè y ap tande l, si ou ta di l, oubyen mwen m ta di l yon ti jan trè vit, m pran letan m ekri l pou yo gentan ekri l. Donk se 43 77 68 26. Rantre an kontak avèk jèn sa a, e se yon jèn k ap fè travay pozitif nan kominote an. E 73 entèvyou, ok, entèvyou nimewo 73, ke m fè videyo nimewo 73, ke m fè kote m rankontre avèk moun k ap fè travay pozitif. Mèsi. E m panse se pa mwen sèlman, men se anpil moun ke pwojektè pa sou yo oubyen moun pa konnen yo. Donk, kòman moun sa yo ka mwen sòti tou, pataje eksperyans yo. Wi, vwala. Se sitou ke le fèt ke ou pèmèt nou vilgarize Vilgarize, egzakteman, konsèp la pi plis. Paske nou konnen li gen opòtinite ladan l. Nan 5, 10 an, li p ap gen tout opòtinite li gen jounen jodi a. Se sa. L ap vin yon bagay tradisyonèl ke moun ap gentan abitye.